Well, jodi a la nou pote yon nouvo kalkil pou ou k ap mache depi le 10, 11, 12 e le 13, nou ba ou l le 13. Nou t ap swiv kalkil la, mwen poko gen ladan. So, m pote l pou ou jodi a. Nou pral montre w kòman pou w fè l. So, lotri a gen 100 boul ladan. Sa w gen pou w fè, w ap pran 100. Epi w pran premye lo nan midi a. 10 janvye nan midi yo te bay 95 pou jwenn loto 4 k ap soti nan aswè a. Sa ou fè, ou di 95 mwens 100, 5 2 10, 5. Ou pa mete jere tyen non. Ou pa bezwen tyen 2 jere tyen. 9 2 10, 1. Epi lè w vini la, ou fè pwodui kwaze, epi ou di konsa, 1 plis 1 ba w 6, 9 plis 4 ba w 14, 5, ou di 4 plis 5, 4 plis 1 ba w 5, 6 plis 1, 6 plis 5 ba w 11, 7, 8, 8, 14, 15, 9, 14, 10, 13. Èske w wè sa k fèt la? Kòman nou pral retire boul yo? Kounye a n ap di 49, 59. 49 on bò, 59 on bò. Epi w ap di 17. Epi w ap plis sa pa 1. L ap egal a 20, a 2. W ap di 27. Èske w wè? Lè pou fè loto 4 yo, w ap di 49, 17, 49, 27. Èske w wè sa k ap fèt la? Epi, ou di 59, 17, 59, 27. Nan aswè 10 janvye, yo te bay 59, 27. Ou t ap genyen la. Ok, n ap pati pou le 11. Kounye a. Nou mete 100 la. Epi nou gad nan 11 janvye ki premye lo yo te bay. Yo te bay 58. Ou mwens li pa 100. 8 2 10 2, 5 2 10 5. Epi ou di pwodui kwaze. Ou di 8 plis 5 ba w 13, 5 plis 2 ba w 7. Epi ou kontinye, ou di 7 plis 5 ba w 13, 12. 3 plis 2 ba w 5, 8, 10, 13, 11, 9, 10, 11, 10. Èske w wè sa k fèt la? Ou di 2, 4, 5. Depi w rive sou 5, ou kanpe. Kounye a nou pral retire boul ou. 79, 29. 79, 29. Epi ou di plis 1. L egal a 6. Ou di 58. Ou di 68. Èske w wè sa m fè a? Èske w wè? M tou relye l pou w ka konprann. Lè w di 5 plis 1 ba w 6, ou tou relye l la. Nou retire loto 4 yo. 79, 58, 79, 68, 29, 58, 29, 68. Yo te ban nou 79, 58. Nou t ap genyen la. Ok, nou prale pou, videyo a kòmanse long la, nou prale pou 12 janvye, yo te bay 66. N ap mwens li nan 100. Èske w wè? Ok, 6 2 10 4, 6 2 10 ba w 4 ankò. Ou di pwodui kraze. Sa ap ba w 10. Lè w fè sa ankò, l ap ba w 10. Ankò, n ale 4, 4, sa ba w 4, sa ba w 4, 8, 8, 12. Ann ale, nou pral retire boul yo, 0, 4, 0, 4, 44. Epi nou prale, n ap di plis 1 egal a 5. Epi nou fè l fè sa. N ap di 0, 4, 44. Epi nou di 44, 54. Men 54 la, men 44 la. Nou pral met loto 4 yo, 0, 4, 44, 0, 4, 54, 44, 54. 44, 54, 44, 44. Èske w wè? E nan 12 janvye, yo te bay 94, 54. Ou pa t ap genyen la. Ok. N ap pati pou 13 janvye ki se jodi a menm kot nou rekòd videyo a. Li ban nou 57, n ap mwens li nan 100. 7 2 10 ba w 3. 5 2 10 ba w 5. Epi w di pwodui kraze, ou pase yon trè. Sa w gen pou fè kounye a, w ap di 7 plis 7 plis 5 ba w 12. Epi w di 5 plis 3 ba w 8. 13, 5, 7, 12, 8, 9, 10, 11, 4, 5. Èske ou wè sa k fèt la? Epi ou di 81, 31. Epi ou di plis 1, li ba w 6. Nou pral retire loto 4 yo. 83, 31, e 57, 67. Kijan n ap fè loto 4 yo? 83, 57, 83, 67. Ok. Epi n ap di 83, 67, 31, 57, 31, 67. Nou pa konn konbe y ap bay. Sa e pou 13 janvye nan aswè. Nou pran premye lo ki te soti nan 13 janvye nan midi a, 57, epi pou l ban nou loto 4 sa yo. Nou pral eseye toule 4. Epi vire, w ap fè 83 57, 57 83, 83 67, 67 83, 57 31, 31 57, 31 67, 67 31. Baw baw, se la nou mete yon fen nan kalkil nou an jodi a. Pran san w gade videyo a, pa bliye abòne, envite yon lòt moun pou kapab genyen nan kalkil sa. Mèsi.